Mesye m pa gen pwoblèm avè yo. Ti malere, malerèz gantye si yo nan bra, tounen lakay nou depi nou pa nan ti sousou. Depi nou pa nan ti sousou, retounen lakay nou. Epi, mesaj sa pou moun Foparizyen, m tounen di nou sa, m pa gen anyen avè nou. Paske, ki fè m di m pa gen anyen avè nou, ay m te gentan nou tande n ap fon ti voye moute, fò nou wè, si m te gen yon bagay avè nou, pandan m boule dwàn nan m t ap tou atake nou, nou konnen e konsa l ye. Pandan m boule dwàn nan m t ap tou atake nou, paske pandan m boule dwàn nan, m t ap tou ba nou 200 kadach nan bò a, 200 gason nan bò a rapid. Yeah, m t ap tou mare goumen avè nou, men m pa annafè avè nou. Paske e pa nou k pwoblèm lan vre. E pa nou k pwoblèm lan vre. Imajine w, pandan n ap goumen an, mwen menm m pa bloke wout la non. M pa bloke wout la. Pandan nèg cha yo anlè a, yo wè yon machin ap vini, yo fizye yon pasajè, yon manjè sara anlè do machin nan. E nou t kriminèl mesye, e nou t kriminèl patante. Kòm avan e konsa m wè yo t ap rele m kriminèl pa, e nèg sa yo kriminèl patante. Wè sa m di l, e mesye mwen m jire, mon pyè loray boule m. Epi nèg vini met pye nou atè epi goumen an mele. Epi sa k pi piti ap pase anba. Epi men ti lyon an la, men premye chèf la la, epi bat chen an tann mèt li. Sa se tchap komisè Gantye a. M pa dòmi ka komisè Gantye a, m pa manje lakay li, m pa leve lakay li, m pa ta ka gen tchap li. M pral di w yon bagay ki trè senp. M pa t gen okenn pwoblèm ak Gantye. Pase m se timoun komin nan, m pa t gen okenn pwoblèm ak Gantye. E m konnen lapolis reziste. E ki fè m konnen lapolis reziste? Pandan Gantye Gantye a, m konnen gen lapolis Gantye, m pa janm kòmsi al Gantye pou m fè dezòd. Men m pral di w, on moun pa ka ap sibi pou lanmò 100 jou pandan moun nan pa rekonèt lanmò 100 jou. Ou la? Si yon pòv malere, yon pòv malerèz, li soti kòmsi li soti nan lèl bayè brenn, li soti nan lèl bonèt oubyen nan lèl boje, depi l rive Gantye, moun Gantye pran yon gwoup bandi avè yo, yon patnè t rele Chimè, te gen youn ki rele Zakalaw, te gen youn ki rele Fredo, Fredo a non tiye l. Kanpa fason tiye ti malere, tiye ti malerèz. Nèg sa yo atake m 2 fra. M poko janm fache toujou. Pase lyon sa pa fache pou jwèt. O ti lyon. E bò la. M potko janm fache. Medite, ok nèg yo atake m 2 fwa, gon denyè fwa m pral fache, gon denyè fwa m pral fache, nèg yo tiye 3 ti piti inosan pandan yo ateri sou nèg mwen yo, m di ok la e denyè bout la, pase mwen menm si m ta ka on fè cho, m pa gen kote, tout kote w kenbe m fè w boule, epi pou moun gantye, kòmsi konsa la, epi m di ok. Men premye chèf mwen, men dezyèm chèf mwen sa e ti lyon an. M mande ti lyon an, sa k ap fèt? Epi m voye yon premye avètisman, m voye di moun Gantye, eski se chimè? On patnè t rele chimè. Kòmsi nou mete pou atake moun pou nou kòmsi nou gen api chimè, bay. Pa gen okenn entèvansyon t fèt. Lè yo tiye 3 piti yo, m desann Gantye. M pap kache di nou, m fè masak Gantye. Pandan chimè ap soti, m ba chimè yon bal nan vant. Epi cha a bare chimè, l pran chimè l al avè l. On bandi, cha ki pran chimè k al avè l ki fè m pa pran nan men. Ok, m ba yo plizyè frap, yo fon poze. Tou dènyèman la yo leve pou bon. Pandan yo leve pou bon, m di ok, si 400 mawozo ta gen tout pisans sa a l genyen an, e sa k fè leta peyi m? E bon leta fatra a? M di, si nèg sa yo leve tout pou bon sa a, mwen menm ki gen zam ilegal nan men m, m ka fè yon pakèt bagay. E pou nèg sa yo oblije kanpe konsa, m pral montre w on denyè bagay. Pandan m fache, m pale a premye chèf la epi m pale a ti lyon an, epi m lage 120 nèg nan bò a. 120 nèg, 120 manch long. Epi m ka di nou konbyen m te lage. Yeah. M lage 80 kadash nan bò a, epi m lage 40 M16 full nan bò a. Epi m ap dekloure avè yo. Depi 3 zè edmi di maten pral 4 è. Cha a vin oblije fè lach, komisarya a vin boule. Ok, sa poko janm anyen. Nèg yo pran yon komisè al enstale l nan dwàn nan. Pandan y al enstale komisè sa nan dwàn nan, poukisa? M pral di w yon grenn bagay byen. E sa k fè moun Fonparizyen, nou pa bezwen ba tèt nou pwoblèm. Bawon Laplèn gen yon sèl pawòl. Kòm kòmansman an, yo te fè m konnen nou t ap dis, nou t ap dat. Ok. M poze sou nou. Ou wè avanyè, pandan m boule dwàn nan, nou pase sou tèt mòn nèt. Nou pase sou tèt mòn nèt, Fonparizyen ap gade m anba a. Moun Fonparizyen pa annafè avè m, m pa gen dwa pou m atake yo. E m di nou sa sensèman. Si m t ap atake nou, m t ap atake nou. Pase lè m fin boule cha a, nèg sa yo tou pè. M t ap mèt pase sou tèt mòn nan, epi m pase nan kwen letan m atake nou. Ou wè sa m di w la? Men m pa annafè avè nou. Pase e pa nou k pwoblèm lan vre. Pase sa k fè m pral di nou e pa nou k pwoblèm lan. Pandan yo di m pa gen bal, m pa dis, m pa dat. E mwen peyi a mèt te bloke pou 3 katran, m ap batay jouskobou. Ou wè sa m di nou an? E m ap di nou sa, bandi ann Ayiti, sa n ap rele bandi a sapat yo, gen pou ret pou yon eprèv pou pèp ayisyen. Ou wè istwa pa nou? Nou gen pou nou fè istwa pa nou. Menm jan a Jean Jacques Dessalines. E pa t anpil nèg non ki te goumen pou libète nou. Epi mwen fòs mwen reponn mwen pou m goumen pou libète m. Ok. Moun Gantye ki te Gantye malantandi. Poukisa malantandi? Lè n ap regade byen mesye. Nou menm y ap rele bandi a, nou gen plas nou nan sosyete a tou. Ki fè m di w nou gen plas nou nan sosyete a? E wi n konnen lapolis la rejiste, fò lapolis la konnen bandi a rejiste tou. Pase zam nou genyen mesye, bal nou genyen mesye. E pa gwo ponyèt, e pa frape kòlèt ki pral pote yon rezilta. Pase nou gentan twò gangle. Yeah! Nou gentan twò gangle. E pa kòmsi gwo ponyèt ki di mwen m moute la, m pa nan 10, m pa nan dat, fò m antre 400 mawozo, fò m sesi. Lè w antre 400 mawozo, kòman w pral fè met pye w atè? Pandan tou sou, tou fou yo menm, nan tout raje a. Kòman w pral fè met pye w atè? E sa m ta renmen mande yo. Antre 400 mawozo, mennen koulèv la lekòl se yonn, men fè l chita se yon lòt. Nou pa nan cha non men gen de jou nan jou a lè Bondye pa nan dòmi nou blende ke cha a. Pase pou rekipere yon zòn. Ok nou son jounalis map poze nou kesyon sa reponn mwen. Pou rekipere yon zòn, zòn nan pa zòn ou pa gentan fè pye sòl kòman ou pral vin rekipere l? Ok yon teritwa pèdi. Teritwa a pèdi, nou menm y ap rele bandi a e nou t kontwole l. Pandan nou kontwole l la, moun k ap viv nan teritwa pi alèz ke lè lapolis la t ap kontwole l. Ok, lè w tande men Lanmò 100 jou, Kwadèboukè, ou tande men papa m, men sesi, men sela, men selaba, men te gen yon milyon dola nan pòch mwen, m p ap tounen yon dola. Men depi w tande men cha a ki te Kafou Marasa, Gad kòman yo pran 4 ti jèn y al tiye yo kafou marasa. Timoun ki pral kòmsi nan baay filo wi. Yo lage yo atè. Kòmsi yo di w e nèg 400 mawozo e sesi. 400 mawozo a mesye. Gon pwovèb ki di w lè bèf la lè bèt la kase chenn si l pa tounen yon tig l ap tounen yon lyon. Lè yon grenn nèg 400 mawozo resi tonbe mesye. E Abraham di sètase e twòp sa l fè tou wi. Kondisyon an vire kont li. Men kòmsi 400 mawozo a pa li la sèl a dlo non mesye. Kounye a 400 mawozo gen kontwòl Gantye. 400 mawozo gen kontwòl Gantye. Bon m di w. Mesye nou se jounalis, m ap pale nou pou yon ta de jounalis fatra tou, kòmsi k ap bay fo enfòmasyon. Pandan nèg mwen yo Gantye, epi m tande lapolis repran kontwòl Gantye, lapolis resesi, Epi nèg mwen yo, lapolis yo nan dwàn nan, nèg mwen yo rekipere tout bò si, bò komisari, rekipere tout zòn nan. Ok, nèg yo nan dwàn nan. Komisè Gantye a, ki fè misye pran atak sa l pran, se pandan nèg mwen yo kòmsi kanpe bò dwàn nan, l ap pale nan telefòn, marin se ak kèk ti bouzen l ap pale, epi l di o wi, masisi yo ap tire la, men yo pa ka met zago yo la a non, epi pandansetan, men tchap ou, ou wont la. Epi l bon nèg sa yo, nèg sa yo pa machin dizèl, e machin gazolin yo, yo kouri anpil. E si w konprann? A vle di, bagay la pa gen foulay ladan l. M pral di w. Èske yon nèg ka kòmsi vin pran Kwadèboukè an gwo ponyèt? Mesye, e sa m ap di nou. Babekyou te di dyalòg, kòmsi nou konnen pè Babekyou te pè. Mesye, viv ansanm pa ka pè non, mesye. Viv ansanm pa ka pè non, mesye. Ou wè viv ansanm sa, mesye, l ap ret pou yon listwa. Ou wè viv ansanm ap trase yon egzanp, mesye. E m swete lè egzanp sa ap trase, si n al dèyè obeyi, lè a pèp la pran anba non. Ou konprann? Ansanm nou fò, yon sèl nou fèb. Kòmsi lè n ap frape kòlèt nou bim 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 bim. Nou pral antre nan vilaj, vilaj la dous. Antre non pou manman nou a papa nou. Kiyès ki pa prè pou dyalòg? Dyalòg ki fè tout bagay wi. Men kòmsi lè w pale de dyalòg, ou pè, ou sesi, ou sela, ou selaba. Gade frè m. Mwen menm lanmò 100 jou m ap di sa. Yo mèt te bay elikoptè anlè. Sa ap rele ti wobo a sou dlo. Mwen si m konnen m ap pè, e pou yon pyè loray boule m an respè figi nou la. M p ap pè. M p ap pè. M ap konnen, m ap konnen si Jan Jak Desalin pou l te pran endepandans nou, si e pa gwo kout bal, si e pa bon kout poud. Nèg epe a tonbe mal nan lakou Pòtoprens. Kote Lanmò 100 jou te voye yon gwoup sòlda vin dèyè nèg epe a. E nèg epe a pa retounen lakay. Alò se la, lè ap mande pou nou mete konfyans nou nan Bondye, lè ap mande pou nou mete lafwa nou nan Jezikri, notre Sauveur. Alò, yon epe mare avèk konbyen mouchwa? Yon epe, nèg la si tèlman kwè nan li, li di li pa pè bandi, li pa pè cha, li pa pè anyen avèk epe a. Men jounen jodi a li disparèt, epe a pa ka fè B, pa ka fè C pou li. Ebyen nèg epe a disparèt nan lakou Pòtoprens. Sa vrèman fè mal, se vrèman malere. Kote kè w ye, e se la Bondye w ye tou. Alò li te kwè nan epe a, men epe a pa delivre li anba lanmò 100 jou. Jounen jodi a nèg epe a pase mal akoz de jan peyi a ap devlope, de jan peyi a ye. Ebyen jounen jodi a pa gen okenn sitwayen peyi a ki epanye anba men bandi. Alò se la pou nou wè si prezidan nou te pase, ebyen se pa nou menm ki pot tach. Moun ki ka rele Bondye, rele Bondye pou delivrans. Men moun ki pran lòt direksyon, se soufri e peri. Ebyen lanmò 100 jou k ap esplike, li pa gen avèk pèp la. E si te gen avèk pèp la, li menm li t ap voye 200 kadach sou yo, sèke li t ap voye 200 sòlda avèk 200 kadach. Sa ki pa t ap gen pèp ki t ap rete. Alò se bandi yo ki gen pitye ki fè pèp Pòtoprens poko fin peri. An nou priye Bondye pou delivrans, men plis krim, plis konsekans, plis krim, plis pwoblèm. Peyi ap travèse move kriz politik avèk jan de politisyen sa yo nou gen k ap dirije peyi a, se bandi k ap fè travay yo. N ap kwaze pou yon lòt videyo ankò. Pataje, like, kòmante. Bondye va beni nou.